di w m ap ede w. Mèsi anpil wi, Ketia. De rien. M ale. Ok. Enbesil. Kijan m pral fè dòmi aswè? Kèt. Bon pwoblèm. Bondye ou menm ki konn fè mirak. Ban m fòs non. Ban m fòs non. Èske w deja imajine w kòman madam Blondine ap santi l lè l resevwa nouvèl ke yo arete Fadayèl? Vwazin Tèsè jiskaprezan poko gen anyen, èske se sou yon bòn etwal vwazin Tèsè a fèt? Paske pandan ke Fadayèl avèk Tera fin fè plan pou yo mache pran vwazin Tèsè a pou yo kraze l, se nan moman Erikson debake avèk lapolis li fè arete e Fadayèl. Èske daprè ou menm Fadayèl parèt vrèman inosan, èske se pa vwazin Tèsya ki te dwe anba kòd nan moman? Desann nan espas kòmantè a pou w bay opinyon w pou di kisa w panse. Ou menm ki t ap tann enpasyamman epizòd 62 a ki pa t jwenn notifikasyon YouTube, n ap envite w kounya Ale sou chanèl YouTube Wilmix Prod lan pou al gade full epizòd lan, pataje videyo a avèk tout zanmi w, tout fanmi w, sou tout rezo sosyo yo, sou tout gwoup ke w ye, afen ke lòt moun kapab gade l yon fason ki kapab pèmèt ou kontribye nan avansman chanèl YouTube Wilmix Prod lan pou bèl travay y ap fè nan sinema an Ayiti. Abòne chanèl lan si toutfwa w potko janm fè sa, mete yon like anba videyo a e bay opinyon w nan espas kòmantè a. Mwen vle ou al delache Fadaël kote w fè yo mennen l lan. Ou tande sa m di w lan? Franchman m santi tèt ou pa la. E ou wè si w pa fè sa m di w lan, m ap kite kay ou a. Tera. M ap kite l, m ap pran lari a. Ranje kò w. Orpheline, youn nan bèl feyton ki genyen sou rezo sosyo yo nan moman, yon feyton ki chaje anpil leson ladann, yon bèl feyton ke staff an Wilmix Prod lan pote pou tout fanatik li yo. Yo rive nan epizòd 62 a, yon epizòd 62 ki genyen anpil bagay ladann fanatik yo. Ebyen nan kòmansman epizòd sa kote Fadaël ansanm avèk Tera t ap fè plan, èske se kòd, èske se wòch y ap itilize, yo fè tout plan pou yo wè kòman yo kapab rive sou vwazin Tèsi a, kote Tera li menm pou Fadayèl sòti byen devan l, fòk li ede l vanje vwazin Tèsi a pou detwi li detwi fanmi l. Ebyen kounye a se nan moman pandan medam yo pral rankontre vwazin Tèsi a, ebyen lapolis debake, Erikson fè mete Fadayèl anba kòd, yon bagay ki vrèman pa fè Tera plèzi, Tera kriye, Tera fache sou Erikson, Erikson devye plan li menm avèk Fadayèl te deja genyen pou yo te mache pran vwazin Tèsi a, Erikson ki panse fanatik yo se ede l ap ede Tera kontre Fadayèl paske jiskaprezan Erikson poko konnen, poko wè vrè vizaj vwazin Tèsi a, m ap poze tèt mwen kesyon ki jiskilè y ap arive wè vrè vizaj vwazin Tèsi a. Fadayèl konnen l, madam Blondine konnen l, Tera konnen l, men malerezman Erikson avèk Tati Souka poko janm konnen kiyès ki vwazin Tèsi a e kiyès ki dèyè tout bagay sa yo ki rive fanmi yo an. Ebyen, se Tera fache e Tera di si Erikson pa al dèyè Fadayèl, l ap kite kay la, yon bagay ki vrèman pa fè Erikson plezi e vwazin Tèsia nan fen epizòd sa ki te bay yo montre nou kote Erikson t ap fè rèv kote vwazin Tèsia di l li menm li pa koupab, èske w kapab wè vizaj sa sanble avèk yon vizaj yon moun ki kapab kriminèl nan nivo ke Tera di w lan, ebyen li toujou demontre e Erikson li prè pou l ede Tera pou l kapab ankò jwenn avèk Fadaèl poutèt li te tiye papa l, li te fè kidnape l. Yon bagay ke Erikson pran ladann vrèman, li al fè arete e Fadaèl kounya Fadaèl nou pa konnen si se nan prizon oubyen ki kote li ye. Madam Blondine osi se youn nan moun ke anpil fanatik ap panse ansanm avèk li nan moman, kòman l ap santi l lè ke li ta tande yo arete e pitit fi l lan ki se Fadayèl. E finalman jiskilè e verite yo ap devwale pou non Bendiana site e pou Fadaèl konnen Ben se papa l e lè sa moman ke nou konnen n ap tann nan ki se wè de destriksyon vwazin Tèsia ebyen moman sa nou konnen li pa lwen pou l rive paske nou wè jan Òfelin prale la anpil verite kòmanse devwale kounya l rete pou nou wè Kisa Erikson ap fè? Èske Erikson prale nan prizon an dwat sou demand Tera ki se pitit moun yo yo tiye an? Sou demand Tera li mande pou Erikson al fè lage Fadaèl. Èske vrèman Erikson pral fè lage Fadaèl? E se nan moman sa Fadaèl va eksplike Erikson nan Vrèman tout sa k pase yo malgre li konplis men se de manyè envolontè paske se yon hèn ke vwazin Tèsia te plante nan kè l, li nouri l, li leve l, li boujonnen e jiskaprezan l vin donnen li bay fwi ke nou wè la ki se fwi destriksyon fanmi ki te adopte l ki te fè tout bagay pou li. Fanatik yo m konnen epizòd 62 an pa fè nou plèzi, epizòd 61, 62 pa fè nou plèzi, 61 Blondine pran anpil kou, 62 yo arete Fadaël, desann nan espas kòmantè a pou di nou kisa ou ta swete viv, kisa w ta swete ke staff an Wilmix Prod lan ki ekri pwojè sa pote pou nou nan epizòd 63 ke m konnen n ap tann enpasyamman pou nou wè èske y ap arive jwenn bout vwazin Tèsia, èske y ap libere Fadaèl e èske e fanmi yo ki se Erikson nan mennaj Tera, Tati Souka va konnen ke Tèsia se li menm ki kontribye, ki itilize Fadaèl, ki fè Fadaèl detwi moun yo konsa. Pa bliye de. desann nan espas kòmantè a pou w bay opinyon w, kisa w swete, kisa w t ap ret tann nan epizòd 62 a w pa jwenn, e kòman ou menm ou ap viv òfelin, ki tout bèl leson ou aprann nan òfelin an jiskaprezan. Pa bliye desann nan espas kòmantè a tou dwat pou w al di kisa w panse e pa bliye al gade full epizòd 62 an sou chanèl YouTube an Wilmix Prod lan, youn nan chanèl lan k ap fè yon travay serye nan sinema. Pa bliye pataje videyo sa, envite zanmi w, envite fanmi w pou abòne ansanm avèk yo, lè sa w ap kontribye nan ede yo avanse e lè sa y ap genyen plis ankourajman, plis angouman pou kontinye pote bèl pwodui, pwodui de kalite an kantite e k ap aprann nou anpil leson e k ap montre nou anpil bèl egzanp anndan sosyete nou an. Babay tout moun m ale, n ap tande vwa m nan yon lòt videyo.